yo. Ah, pandan lè sa, mesye, mesye Marcel, la gentan fè yon ti manje, mesye. Shit. Sa m ka fè la, menm? Lè 4h42. Ban m fè yon ti manje. Si misye pase, l a jwenn mwen. Shit, sa li gaz pa te la vou non, mesye. Jan m wè la. Sou mwen depi maten men tenten mesye, vye vi men. Bon sa m fè nan peyi sa menm? Tenten, gadon tèt kraze, jan m pa sonje la menm. Fò m ta met gran may m rive sou misye la menm. Ki plan m ta fè la? Ok, bon sa m pral fè, m ap rive sou misye gran may menm. E mwen k MJ an. Gade la endividi. Gade yon endividi mesye m mande ti kal mesye. Banm ti kal non menn. Yo banm ti kal frè. Ti cheve yo pa banm ti kal menn. Yo avan mwen pale menn. Yo banm ti kal non frè. Yo, si w te vin kote m nan ou te mande m byen, m t ap ba ou. Sa misye ap di m konsa? An pa t ban m pale avan menm. An pa t ban m pale avan menm. M gon peyi tou di menm. M grangou menm di misye ban m ti kal menm sa ap manje menm. Vant mwen menm depi maten m pa manje non menm vant mwen ap bouyi la menm. Mwen menm tande papa. Ou pa fè nouvèl talè, èske ou pa fè nouvèl? Men ti cheve, ou pa fè nouvèl? E mwen k nèg ki ye a wi menm. E mwen k nèg ki ye a, ou pa fè nouvèl menm. Mèt nan menm tande papa. Yo ban m pale avè w. Moun lakay ou pa gon prensip menn. Ki prensip li ye la? Pou lè w vre sou moun, lè w mande yon bagay, pou gon prensip lakay ou menn. Ou menm moun lakay ou pa ba w prensip tou lè w ap manje pou bay moun? Hein? Yo, ou wè nan lavi menn. M ap tande w wi. M ap tande w. Depi w pa konn moun, pa janm moute sou moun. Ban m met mikwo pou ou. Yo, wè menn, fòk ou reflechi anvan ke ou pou al, lè ou just pral mande moun yon bagay menn, konn kijan pou mande l. Ti chen peyi, pale w ap pale, ey, m ka fè aksyon sou ou wi menn. Ban m di w, si tankou tout moun ki nan, tout ti jèn ki nan peyi an te konn mande byen, m panse ke te, ban m pase la. Te rive lwen. Ban m pase la, bay mo, yo, ou gen pa tande, ou pa konnen m menn. Èske w pa konnen m? Mande m mwen tande menn. Wè m se sèl nèg nan katye a, lè moun ap manje yo pa ban mwen menn. M pa bezwen di sa m fè a. Yo, ou resi konn ki moun mwen ye? On moun menm jan avè m menn. Sa k genyen ankò? Ti chen peyi yo, met nan menm tande papa. Wè menn, ban m di w bagay. Wè mwen menm baz. Ou ka mouri la menn. M konn gen zam tire moun wi menn. Ou manje wi frè. Ou pa konnen tande papa. Met nan menm tande menn. M grangou la tande papa. M grangou frè. Met nan menm frè. Met nan menm. Wè fè m ap touye m fèb la menn. M fèb la menn. Fè rapid met nan menm menn. Depi maten m pa manje la. Wè kiyè a menn. Li pwòp la. Li poko sal menn. M kòmanse nève la menn. Sa misye ap fè konsa menn? Li pa mete l anndan? Kòman w fè mete l anndan menn? M pa konprann. Paske nou menm, nou menm ki jèn ayisyen, nou pa konn reflechi. Si w te konn reflechi, ou ta pa janm vin mande m jan ou mande m nan la menm. Ti chen peyi, met nan menm tande papa, mwen fè moral mwen la menm. M gentan ki, m fini lekòl lontan sa wi, met nan menm frè, m grangou menm. M di w ban m ti kal w ap fè m la moral frè. Ou vin la, met nan menm frè. W ap mande moun, e w ap moute sou moun ankò. Sa misye ap di m konsa la menn? Yo, m grangou zanmi met nan menm menn. M grangou menn, ban m ti kal menn, m met bagay anndan. Non, si w te grangou, non, non, yo, ne touche pas monsieur. Si w te konn kijan pou te mande moun. Anglè pou pale avè m pito, yo di m I'm not money. Non, no touch me. Kenbe nan frè, ban m ti kal menn. Yo, m panse si w te vin nan yon jan, yon fason ki, ou te mande m an jantiyès, m t ap ba ou l. Yo, Batman pale pale a Batman pale pale. Yo e Batman m ye wi frè. Batman m ye wi men. Talè m pral kòmanse bat ou la m pran la e. M ap diw la e. Kou m kòmanse bat ou m woule w la m pran sa wap manje la wap konnen. Ou pa konn Batman frè. E ou pa mande m mwen nan zam nan men. Tou bat tout moun wi. M gen bon chans ou pa jwenn mwen a zam mwen la e. Si m te pase w la m tap vin a zam mwen la m friz ou la m pran sa nan men w la e. Ou konn gen zam men. Ou pa konnen. Ou wè sa m ta fè w la e. Kisa w ta fè m ti chemen ou pa konnen. Alò pa konnen la tande frè. Oh, ok big pa. Sak pase frè? Pa konnen non. Ki mirak mwen la, sa wap fè la menm frè? Yo, ou konn sak pase la menm? Pandan ke m tap pase la, m rete la m pran yon ti manje. Yo chwe wout m tap tann la menm, ki tap pase pran m la menm. Sa w di m la, m gen lontan m pa wè w kòmandan menm. Pa pale nan menm non kòmandan, sak pase menm kòmandan? Ah ou pa janm tcheke m nan baz menm. Monchè, apa m te nou bagay ki fèt avè m. Pa travay sa w fè a menm. Yo, ou konnen. Ti vòlè m te dwe fizye pou visye menm. Ou konnen depi ti vòlè pase bò kote m pa fè jwèt menm. Sa ye menm. Yo, kote w pral la menm? Kote w pral la? Kote misye pral la? Anba m prale. Yo t ap pran bòz an lò, kounya la, ou di an Kòmandan, sa k pase la? M pa bezwen manje ankò non, m ale wi. Yo, kote misye, kote misye? 5 jeep. Kòmandan. 5 jeep. M pa konn jeep non. Sa misye ap di m la? Yo 5 jeep. Kòmandan wala avè w wi frè. Mande padon Ou pa konn 5 jeep. Ou pa konn moun menm. Aprann respekte moun. Non, 2 jeep, 2 jeep. 5 jeep. Sa pa sifi non, fòk misye frèt nan do li, kòmandan. Yo, yo, sa misye gen la, sa gen la, pe bouch ou la menm. K ap kraze peyi a, wi. Yo, pe bouch ou, pe, mwen te di fini. Yo, wè, nan yo, wè, lè w ap mande moun, konn kijan ou mande moun. Misye vin mande w la menm. Misye vin mande m ap manje. Misye gon moun ap moute sou mwen menm. Gale. Ou mèt ale. Respekte moun menm.